Ou sou chanèl pa w la WF tout atis, jodi a nou pote pou ou atis mafya peyi a, nou pi byen konnen l sou non gang li ki se Izo Vilaj de Dye ki gen yon total de 48 K abòne ki aktif depi 7 septanm 2020. Gen anpil moun ki pa konnen l akoz ke li pa antre nan mond mizikal ayisyen an twò lontan. Izo ki se yon chèf gang an menm tan ki se yon atis ki pa gen ni sponsò ni manadjè, ki gen yon total de 10 videyo ki gen yon viziblite de 4 milyon views, videyo ke ki plis rekoni sou YouTube la ki se Mete pye w atè ki konnen plis ke 1 milyon views sou YouTube. Atis mafya peyi a ki fè yon modifikasyon ki arive mete tout dan l an lò ki koute l yon total de 52 mil dola ameriken. Atis la te poste videyo a sou YouTube akoz ke anpil moun ap fè vye komantè li ta rive siprime l. Komantè pa m map kite Izo Vilaj de Dye jis renmen mizik, li fè mizik, li pa gen okenn sponsò, okenn manadjè, li pa ka al jwe okenn kote, sa vle di mizik pa ba l okenn lajan pou l arive mete dan lò. Si w renmen travay la pa ezite abòne epi kite yon like pou nou pou YouTube kapab avize w a chak fwa n lage yon videyo.